tout moun k ap gade chanèl la jodi a. Se Benji Podcast ki antre lakay nou jodi a. Jodi a se lendi. N ap fè yon ti nouvèl avèk nou tou piti jodi a, paske pou nou wè kòman bagay yo ap mache Ayiti epi Etazini, konprann? Sa vle di nou t ap fè yon ti nouvèl jodi a pou nou wè kòman bagay yo ap mache, konprann? Jou an jou. Kòm mwen toujou di, konprann? Fè n al subscribe chanèl la nan Benji Podcast, konprann? Al peze ti klòch la epi pou ka sipòte Benji Podcast, paske nou toujou bezwen nou sipòte Benji Podcast, paske se konsa nou ka avanse chanèl la, se konsa nou ka kòmanse pou nou ale nan next level, epi yeah. So, dirèk, moun mwen yo, kòman nou ye? So, nou jis fè yon ti antre nan ti politik jodi a. So, jodi a, nou t ap fè yon ti nouvèl pou wè kòman prezidan Jovenel Moïse p ap jwenn jistis li, but vrèman vre, bagay sa vrèman sad pou yon prezidan mouri lakay li konsa, epi apre sa pou tande li pa ka jwenn jistis li, paske sa k fè mwen di sa, bò isi an, Palacio, w konprann, Palacio jodi a, Palacio plea not guilty. Sa vle di Palacio plea not guilty. Sa vle di lè nou di Palacio plea not guilty, so sa vle di konsa, crime li fè a vrèman vre, yo pa vrèman ba l an twòp pinisyon pou li, konprann sa vle di non? But kòm case la poko fini, but pou mwen menm, Palacio gentan nan bon sin la pou l soti nan prizon. Paske sa k fè yo gen dwa fè konsa pou nou wè, e paske jan m ap toujou di non, nou pa ba lakay nou valè, paske nou pa ka tiye yon prezidan, epi prezidan pa janm jwenn jistis li, konprann sa vle di non, kounye a tout entènasyonal ap gade, nou pa menm chaje yon moun. Nou pa menm bay arete vrèman vre nèg k ap fè, ki te fè kriminèl la. Ou konprann sa vle di non, se bagay ki te pi lèd, ou konprann? So kounye a nou te bezwen pou Etazini vin ranje bagay pou nou, ou konprann sa vle di non, Etazini pa t ap janm ka ranje bagay pou nou, ou konprann? Se jan mwen toujou di nou an, se nou pou ki bay egzanp lakay nou, sa ke pou yo ka respekte nou. Se toutotan nou pa ka bay egzanp lakay nou, nou yo p ap janm ka respekte nou, ou konprann? Se sa k fè mwen menm m ap toujou preche pou pèp ayisyen an, ann nou met tèt ansanm vrèman vre pou nou wè kòman pou nou ka dirije bagay sa pou jèn jenerasyon ap vini nan peyi a, pou nou ka vin gen an lòt pi bon peyi. Paske Ayiti mwen wè la, ou konprann sa vle di la, gang nan 55% Ayiti, ou konprann, ap fè lavaj. Chak jou gen gang goumen, ou konprann sa vle di la, lapolis pa ka fè anyen, ou konprann sa vle di la, epi moun jistis yo plis corrupt. An prezidan pa ka mouri tout tan sa, epi nou pa pran jistis, kounye a nou te panse se pou se Etazini. Ou wè jan Etazini fè, jan m di w la, Palacio plea not guilty. Ou konprann? Paske a nèg ayisyen yo pa janm chaje an lòt moun ayisyen, an lòt moun ki te nan bagay prezidan Jovenel la, an lòt moun, ou konprann rezon. Kòman n ap fè vrèman vre n ap viv nan yon peyi pou nou vle peyi sa gen jistis? Paske nou p ap janm gen jistis. Paske fè jistis la chaje pase sou youn. E menm jan tankou lè n ap gade nan Etazini, ou pa wè, Donald Trump te fè kèk kèlke choz, ou pa wè tout moun ki te antre nan, e pa yon prezidan non yo te tiye non, tout moun ki te antre nan bagay lè le 6 la, ou konprann rezon an? Ou wè sa yo fè kounye a, tout moun, anpil ladan yo pran prizon, anpil ladan yo ap mache devan lajistis toujou, paske peyi bò isi an jan n te ye a, se yon peyi ki gen lwa. Tout peyi gen lwa. M pa ka di non, tout peyi gen lwa. Mwen, pou mwen menm, mwen wè se Ayiti ki pa gen lwa. Paske nèg yo, depi yo rive Ayiti, e menm jan tankou yo rive Ayiti, wa pa bòpè yo, prezidan bann machè. Kou yo Etazini, tout bagay nèt chanje, ou konprann? Sa vle di mwen menm sa k fè m fè eksperyans la konsa. Gen seri de nèg Etazini, kou nèg yo vini bò isi an, menm an kleren, menm an ti byè yo pa bwè pou yo moute nan yon machin, ou konprann? Sa vle di yo pa menm moute an ti byè pou yo bwè pou nan machin. Yo di, oh, epi kou nèg la rive Ayiti, boum, byè l nan men, bwason, m pa gen pwoblèm pou sa, ou konprann? Sa vle di konsa, fè nou respekte lakay nou, pou lòt moun ba nou respè, ti mesye. Ou konprann sa vle di w la? Sa vle di, bagay sa vrèman vle kòmanse pa fè okenn sans. Kounye a Ayiti, chak jou tande yon gang, gang ap goumen avèk gang. Lapolis. Kot lapolis? Ou konprann sa vle di w la? Kisa mesye sa yo fè? Sa vle di, mezanmi, mwen menm, mwen soti nan script, sa vle di m pa nan nouvèl la, nan nouvèl la prèske ankò tou, kounye a mwen m ap di pawòl pa m, ou konprann? Men sa vle di, fè nou toujou chonje pou lòt jenerasyon an k ap vini, mezanmi. Sa vle di, pa panse de tèt nou ankò. Ayisyen an, nou kòmanse twò selfish. Selfish la p ap mennen nou okenn kote. Selfish la vini, wè, chak jou. Ou wè lè w selfish, ou wè vire tounen se destroy l ap destroy peyi a. Bon, isi an nou pa di nou pa selfish. Non, nou selfish, men malerezman nou wè yon lòt avni pou yon lòt. Nou wè yon lòt avni pou yon lòt. Nou gen dwa, ou konprann rezon, tout moun gen dwa ap travay pi di pou le mond. Sa vle di nèg yo k ap kraze peyi a. Mesye wo. Men mezanmi, al abòne chanèl la, tankou jan mwen di nou an, al abòne chanèl la nan YouTube, subscribe, epi jan m di w la, moun mwen yo, pou fèt la k pral vini la, pou Good Friday, Vandredi sen k ap vini an, tankou jan m di w la, tankou n ap wè si nou te ka ede de twa paran, de twa moun, w konprann, pou yo te ka manje pwason an, w konprann rezon an, so sa vle di n ap fè l, men kòman n ap fè l, tankou moun k al sou YouTube la, k al abòne anvan, w konprann rezon an, bay, sipòte Benji Podcast, subscribe, fè yon lòt 10 moun subscribe, w konprann, sa vle di n ap fè yon ti jwèt, n ap fè yon ti game, w konprann, al sou ti klòch la, w konprann, epi make sure nou abòne avèk chanèl la, epi apre sa, nan semèn nan k ap vini an, nou pral fè live, w konprann, sa vle di nou met granmoun sou nou, sa vle di moun ki kòmanse gen moun k ap vini pou nou manje pwason, met granmoun sou nou, paske bagay la pral kòmanse la, depi kilè la, n ap kòmanse depi jedi sa, jedi ou vandredi sa, w konprann? Jedi, si Bondye vle, n ap kòmanse depi jedi sa, epi apre sa, pou konnen le 15, se pa sa, e le 15 pwason, kounye a anvan, pou nou gentan jwenn kòb la, pou nou al nan mache, pou nou al fè bagay. Dimanch Pak manje kodenn. Epi, ann ale, paske al subscribe chanèl la, mezanmi, pou nou ede nou avanse, epi nou menm n ap ede tout bagay, ou konprann? So, mezanmi, mwen di nou mèsi anpil. M te ouvè pòt la, m wè tankou anpil moun, nou vrèman ban m sipòt la, m di nou mèsi anpil. So, kontinye sipòt Benji Podcast, epi se konsa nou ka avanse, epi nou gen yon ti radyo stasyon k pral vin la soon. Awè a, an mòd Jimmy Jean se kòche mwen, mwen kòche, mwen m pa flite. Awè, yo di misye la, misye ap di, oh, bann ti vakabon, bann. Mwen gang sou nou, men ok, moun mwen yo. Bonswa, mèsi.